ou fin pran pwen. Ou panse w lib. Pa gen moun ki lib lè w fin pran pwen. Se yon angajman ou pran. Se kòmsi w t ap mache nan yon solèy ou pa janm jwenn lonbraj. W ap byen pase, ou bliye kote w te soti. Ou bliye kote w te vin pran pwen. Enben, lakay pa m, moun pa fin pran pwen pou ap kale bouda w. Ou pran pwen, nou ba w pwen, nou fè w ap byen pase. Apre sa, pou dife a limen nan bouda w, ou vin peye. Nou pa sèvi a lajan isi. Se moun, twòp moun nan peyi a, anpil detwi. Tout jounen n ap kale pitit. Epi yo twalèt anpil. Bagay yo di wi. E pa la yo di papa ye a. Sa w genyen? Papa nèg gen pwoblèm, papa nèg gen pwoblèm. Depi w vin bò isi, met gason sou ou. M deja gen gason sou mwen wi men. Met ou djanm. Yo manke. Papa, mache anpil wi. Sa k fè nou isi? Chita non, chita non. Met bouda w atè, chita. Met rete konsa? Tout la se chèz. Ok. Yo refere m la. Men. Ou se yon jèn ti bray. Ou konnen ou wè sa. Ou se yon ti wòwòt, yon ti vyann ole. Nèg gen pwoblèm, nèg gen pwoblèm. E wè m fin la, e pwoblèm mwen genyen. Yon sè m mwen genyen. Yon pe nèg ki vyole l. Yo pase sou li. Ok. Ou konprann, ou konprann. E sa w vle fè? Ou vle bay moun sa yo? M vle bay moun sa yo, m vle tire revanj pou sè m. Ok. Ou konprann papa? Ou va jwenn sèvis. M vin kote w la, ou konnen nan mond sa n ap viv la? Aye, menm si w gen zam vre, ou gen tout sa, tout bagay ki egziste men fò gen ba anndan w. Fò gen ba. Lè nèg atake w pou w pa tonbe. Alèz, alèz. Alèz. Se sa k fè m vin kote w la, papa pou jere. N ap jere w. Men w konn bò isit, se kretyen vivan nou pran. M pa gen pwoblèm papa, m ap ba w tout. Si tout fwa w pa respekte kondisyon, w ap pase wi. Comment ça va, citoyen? Alèz papa. Nou pa konn fè leson. Se pa leson n ap fè. Sa w bezwen an nou ba ou l, e lè n ap aji, nou aji selon travay nou. Pa gen pwoblèm non. Nou pral ba w sèvis. W ap pase nan raje a la, kote w wè a. Pran 4 fèy, yonn sou sid, yonn sou nò, yonn sou lwès. Pran 3, kite lòt la vid. Lè w pase nan kafou, avan w rive la, pran 3 ti grenn wòch. Nan kafou 4 la wi, kite lòt la vid. Bouyi yo ou bwè. Epi met 3 ti grenn wòch la nan pòch ou. Mete 2 fèy nan pòch ou, lòt la kite l anba kabann lakay ou. Gaye kò w. Bat moun ou vle. Apre sa, m pa ka gen anyen, papa. Ou pa gon merde k ap rive w. Men, nan 10 jou, fò m wè w isit pou pot kesyon e pou mwen. Pa gen pwoblèm, papa, pa gen pwoblèm. Si w kite 10 jou pase, ou ka ap chèche tèt ou, ou pa wè l. M ap gentan try pou m jere sa depi nan 7 jou. Degaje w. A, e pou sa m sòti. Nonmen non sèt fwa nan sa. Tou piti oubyen a tout fòs? Nonmen non sèt fwa nan sa. Keke! Keke! Keke, keke, keke. Keke, keke. Ou pral jwenn rezilta. Kounye a peyi a. Nenpòt nèg ki ta vle fè fas avè w, se sa l ap wè k parèt. E li pa k wè moun pou l frape a. Ou menm frape moun jan w vle. Ou tande? Wi, papa. Nan 10 jou! Jodi a gentan 1 jou, ou ret 9 jou. Ou t regle m apa. Ale. Ale. Tu es fou d'un bon fou, je suis à ma retraite. Je suis fou. Ala woule! Ou fou! Ou fou, Vice! Ou fou, Vice! Vice, ou fou! Manman l mouri, maman est allée là-bas, maman est en haut, maman est descend piti piti, maman est gnam gnam, ou fou. Maman est en haut là-bas, maman est piti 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 pi, manman fou, manman fou, m fou, manman fou. M p ap betizi, m p ap monte anwo. Maman est petit, maman est monté là-bas, maman est petit, monté en haut là-bas, piti, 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 piu! Gason, si w rate jou a, lè dyab sa a pase lakay ou, tranbleman de tè k pase wi! E ke ou nan batay. Ah, konnen, depi aprè lanmò manman nou, kòmsi nou yon ti jan sou nwa. Kòman frè w la ye menm? Ah, Alex la, e nan fòm. Konnen nou de a kòmsi ki nan kay la k ap jere may nou la. Nou oblije kòmsi mache nan lari a, misye lakay la la, l poze. Jan w ap pale a la, sanble aktivite yo pa fin twò bon pou ou non. Ah, kòmandan, m p ap ba w manti, se gwo sitiyasyon wi n ap travèse la. Sa k pase? Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Pale avè m. Gen bagay, gen bagay ou konnen se chita pale wi, nou pa ka konnen la wi. Ou toujou tande yo di kòmsi yo gen zòrèy, bagay, donk. Men, kisa m te pase pou m te di w kòmandan? E kòm nou konnen ou gen pou nou, nou gen pou nou wè, se sou katye a nou ye, se sou katye a w ye tou. E on ti bras m te pase tcheke nan men w la kòmandan kòmsi, konnen. Nou pa fin twò bagay. Jan m di w lan, e mwen menm avèk Alex k ap degaje nou. Pou nou kòmsi si n ap viv, men kòmsi e pa yon bagay serye ki genyen. Monchè, ou konnen mwen menm m se yon kòmandan nan zòn nan la, m toujou prè pou m ede ti jèn gen difikilte. Non, m konn sa, e sa k fè se ou m tcheke. Paske m konnen kijan peyi a ye zanmi m, kijan sitiyasyon an ye. Bagay yo toujou konplike pou ti jèn ki pa vle antre nan sa k pa sa. Vwala. Sa m di w la? Non, nou menm nou respekte tèt nou. Nou respekte tèt nou. Men monchè, Se a tout kote n chwazi. Ou konnen sou pòs m ye la, pou moman la, m pa gen kòb sou mwen la. M pa gen kòb sou mwen nan moman la non. Men, gon fason m ka ede w. Yon fason m ka ede w, se gen yon seri de ti jèn nan bren an la, m mete yo nan yon kont ki rele Lepolis. M pa konnen Lepolis. Non, kòmsi depi lè m te lekòl, m te toujou konnen se la, se la yo anplwaye devan polis. Se. Ou wè vi sa? Pou moun w ap pale avè l, li di w al limen balèn anba tab, waw. Se yon bagay w ap mande moun esplikasyon. Mete! Ah, m manke pa wè se ou wi. Oh. Dyab la resi tande priyè w wi sè m. Sa fè w di sa? Apa e ti fa k ap mete, ti alonj. Eh! Pou m te rete menm jan an? Wi, wè, wè, wè lè m rele dèyè w la l bon. Depi lè m fin sal ou an, gade. M gen enpresyon menm kilòt ou la e bèl ti bagay ou met. Sa gade w? Pil kòd m konn wè sou liy lakay ou yo, ou mèt jete yo wi. M a fè w kado yo. Ey! Pa an sou avè m, ou konn kiyès m ye? Wi, m a fè w kado yo, e sa m vle wi. Sa m fè yo sè m? M a ba ou yo. Pa gen marengwen lakay la non. Pou m ta boule dèyè marengwen, m pa pral kenbe 40 klou, m pa pral kouri dèyè marengwen. Sa m fè fout kilòt ou? Ranje m bezwen tonbe. Hehey! Woy! Men manzè bèl. Mwen menm, gade m byen, nan lapolis, mwen menm nan lapolis, kòm m pa ka entegre tout jèn sa yo nan lapolis la, m deside fè yon fason pou m ede yo, pou yo kapab reponn ak bezwen yo, m konstitye yon kò nan zòn nan, mwen menm m rele l lepolis. Ok. Men, tankou lè m nan lepolis la, kòmsi m ap gen aksè, kòmsi. Tande, bon, wè la, ou konnen se pòs m ye la, m pa vle pou youn nan responsab yo ta pase la pou yo wè kòmsi m nan pale pandan m sou pòs lan la. Men sa n ap fè. M ap tcheke w, epi m ap ba w plis enfòmasyon, epi depi w met granmoun sou ou, ou pral gen bagay nan men w. Oh se sa m ta renmen wi kòmandan. Paske yo toujou di konsa, lè yon moun fè w kado grenn pwason avèk lè l aprann ou peche se pa menm bagay. Ah m sou Ou konn bagay yo. Pase lè w tcheke m, tande, n ap panse wi. Lè w tcheke m lage yon bagay nan men w, kisa w fè? Ou rive pi ba la. M manje l m fini, m manje l m fini. Kounya la w pral bezwen retcheke m ankò. Vwala. Men kounya l pral diferan. Lè m met mwayen nan men w pou w met bagay nan pòch ou, nenpòt sa w bezwen, w ap met fouye men nan pòch ou. Oh! Enben kòmandan, si e konsa bagay la ye, ou wè m vin la m enpe tris. Ah! Gad mesye, genlè e Bondye k voye m kote w. Enben pa gen pwoblèm non, e n ap pale, ou toujou la. M ap tcheke w. Yeah, ou toujou la. Demen si Dye vle nan menm lè sa, m panse ke m ap lib. M ap pase tcheke w. Ou pa bezwen fatige w. M ap tcheke w epi n ap aranje tout bagay. Mesye kòmandan m kontan anpil wi kòmandan. Ou pa bezwen fatige w. Ok, pa gen pwoblèm non. E pran anpil prekosyon wi. Ti jèn yo, bagay yo konplike pou yo nan peyi a. Erezman m la mwen menm pou m ede yo nan fason m kapab, depi yo gen kran sèlman. M panse ke yo kapab jere may yo. Hey machann pwason. Jiskilè kalman yo pap di mwen. Pwason. Pwason konn chita nan ti sou kote, bò rivyè, bò rivaj. Te kwè se grenouy, ti krapo, se e mwen m ka di m pwason, wè mwen m layite m nan dlo a. Manman grenay, ou wè map pase sou wout mwen, ou kanpe, ou hehe, premye fwa ou wè m? Hehe lak danjou, hehe! Premye fwa ou wè m? Woy! Gade eta w, hehe, kote m pran la? Sa. Kòman ye la frè pam? Ah, nou la. Kòman sante yo ye, aktivite, nou pa renmen non? M ka di n anfòm, men sikolojikman, nou domine. Kisa k pase menm? Monchè, ou konnen ou s on òm de Dye. Gen de bagay m ka eseye mande w, mande w plis konsèy sou li, mande w pwendvi w sou li paske m panse w gen koneksyon avèk Bondye. Gen de bagay mwen ka pataje yo avèk ou. Se madanm mwen k ap ban m pwoblèm dènye jou sa yo, m pa ka konprann li menm nan moman sa yo la menm. Gen de bagay mwen wè k ap chanje lakay li, gen de bagay mwen pa t konnen kijan l fè genyen yo e gade m gade m wè gen de bagay anndan kay la k ap chanje epi tanperaman l, konpòteman l, hey. Se yon bagay m pa ka konprann menm. Epi m fèk m sot jwenn a madanm ou talè an la. Ou sot kwaze avèk li? M sot kwaze avèk li. Prèske kounya la m sot ap pale avèk li la. Monchè, se sa l bliye, sa l bliye, sa l bliye, li pa di m. Yon moun lontan lè m te konn ap pale avèk li, li te konn pran leson pou l tande sa m ap di l. Tout sa n te konn fè, n te konn kopere ansanm, men kounye a gen de bagay m wè l ap antreprann. Aktivite l pa t konn ba l tan. Men gen de bagay m vin santi kounye a ki pa vrèman pote m byen. Epi an pasan pas, si w ta gen yon moun w ap pale avèk li, yon moun ou santi ki nan erè ak tèt li, ki gon pwoblèm, epi nan pale lè w ap pale avèk li, epi li di w konsa, limen yon balèn mete l anba yon tab, epi w ap wè ki pwoblèm li genyen. Ki sa k fè l vin konsa? M pa ka konprann, paske m eseye pale avèk moun nan, m konseye l de bagay, moun nan pa vle pale. Li just di m sa kòm yon bagay. Depi l fin di m sa, epi l tou ale. Sa k ap pase madanm ou konsa? Non, e pa madanm mwen. Se avèk yon moun ki t ap pataje yon bagay ansanm avèk mwen, epi li t ap di m sa. E paske de madanm ou m t ap pale. Non, e pa cheri a. Bon, okontrè, bebe a, tout sa l ap fè, li pale avèk mwen, li di m tout bagay prèske. Men ou konnen, gen de moun lè yo wè w, yo toujou panse gen de bagay ou kapab ede yo sikolojikman, epi pandansetan ou menm ou ka gen pwoblèm pa w wi, epi moun nan vin mande w sa. Kisa w panse sa kapab di, pastè? Monchè, depi w wè moun nan nan limen balèn ansanm avèk ou, se ke kanmenm gen bagay l ap fè ke w pa konnen. Petèt, li gen dwa nan dyab, petèt m pa di moun nan e nan dyab li ye, moun ki di w sa non. Petèt moun nan gen dwa nan dyab. Nan dyab menm. Paske, ban m di w, oubyen li gen dwa nan inyorans. Tout sa yo ka ladan. Paske gen anpil bagay ou konn wè moun ap fè, pa egzanp, ou pa konn yon bagay moun ap fè, moun ap fè kafe, mete, vide kafe sou wòch dife yo. Ou wè moun yo pran sa pou jwèt? Ebyen sa gen gwo sakrifis ladan. Petèt li gen dwa konnen sa l di w la, petèt tou li gen dwa nan inyorans. Bon, men moun nan m pa pran l pou timoun. M panse moun nan ka konn sa l fè a, li ka konn sa l di a. E m ap gade m wè moun nan chanje. Jan m te konn wè moun nan nan lari a, mwen vin wè moun nan gon lòt konpòteman. Li vin gon lòt atitid lakay li. Se bagay vrèman, vrèman, vrèman ki kapab epate yon moun. Paske moun nan se te zanmi w li te ye. Li te konn pale avèk ou, ou te konn wè l yon jan, epi toudenkou ou wè l chanje. Mòd de vi l chanje, jan l te konn ap fonksyone. Ay, mwen menm sa fè m lapenn pou moun nan. Epi sa l al di m nan ankò, limen yon balèn anba yon tab, w ap wè sa k fè l chanje a. Bagay la deranje. Sa mande reflechi. Moun sa k di w sa, eseye mefye w de li. Paske ou pa konnen vrèman kisa l ap regle, ou pa konnen sa k dèyè tèt li tou nan sa l di w la. Eseye mefye w. An pasan, di m kòman vi a ye a madanm ou, tout bagay anfòm? Pou mwen madanm mwen, m kapab di nou pafètman anfòm. Sof ke se sa moun nan te di m nan k deranje m. Ou konnen, vi avèk aktivite l, li pa twò chita kòm dabitid. Li pa chita nan kay la. Mwen menm tou, mwen sanse vin pran responsablite yo tou, paske si l ap degaje l, l ap kouri moute, kouri desann, bebe ankò. Fòk mwen sipòte bebe, se mwen menm, se nou menm li plis atache avèk li. Ou konnen nou pote asistans lan. Men madanm nan anfòm, madanm nan vrèman, vrèman, vrèman anfòm. Bon, mwen ankouraje ou toujou kenbe madanm nan lapriyè, fè etid avè l. Paske pa bliye, Labib di nan dènye tan, men tout sa n pral wè. On manman ap leve kont on pitit, on pitit tou ap leve kont on manman. N ap wè lagè tout kote. E n ap wè lagè antre nou. Kounye a nou pa, bagay nou te konn tande lwen, se li nou wè kounye a. Fò toujou rete nan lapriyè. Fò toujou pale a madanm nan, sitou m konnen ou se on nèg ki trè enb. Sa vle di, toujou rete enb jan w ye a, paske Bondye renmen lè moun enb. Paske l di nan pawòl li, moun ki bese tèt li, y ap leve l, men moun ki leve, y ap bese l. Ou menm toujou rete enb jan w ye a, m kwè Bondye ap beni w pou sa. Bon. Pastè, m pa ba w manti, ou remonte moral mwen anpil. Ou fè m santi sa moun nan sot di m nan, sa pa sipoze domine m paske moun nan gen vi pa l, mwen menm mwen m gen vi pa m. Mwen sipoze rete konekte avèk madanm mwen pou nou toujou kontinye jan n ap viv la epi pou bagay yo kapab avanse. Mwen te kontan wi. Ben, dakò, M p ap pran pwoblèm moun mete sou tèt mwen. Avan w ale, m ap a la grenn pa w sa ou te a di, si lennmi fè raj, soyez ferme et redoublez de courage s'il redouble de force. Ok, mwen resevwa l. Ebyen dakò. Ok. Ok. N ap pale ankò, tande. Pa gen pwoblèm. Dakò.